Bonjou, bonswa medam e mesye, byenvni sou chanèl paw lan ki se Flash News TV. Ebyen jodi an la nou retounen lakay ou ankò. Mèsi paske ou pèmèt nou antre lakay ou. E nouvèl mwen pote pou nou, e pou moun ki gen pou antre Etazini pa lanmè yo, aktyèlman la, e Joe Biden vle mete yon pwogram pou kapab resevwa moun sa yo, on dirè Guantanamo. E se la y ap gen pou voye moun sa yo, yon fason pou yo kapab rete tann dènye desizyon yo. Paske nou konnen Ayiti pa bon menm nan moman, kidonk se la y ap kapab, yo pral mete Ayisyen yo. Lòt gwo koze k ap fè bri nan lokalite Florida, e kote ke sou rezo an la cho aktyèlman la, yon demwazèl ki rele Aisha, Aishka, je kwa, se ti sou non l sa, men bon non demwazèl lan, li rele Joazil Rose Whitner Germain. Ebyen demwazèl sa te kite Chili, li te antre Etazini, e li t ap viv yon kote k rele Coral Springs. Ebyen, malerezman, li te nan kont avèk mari l, kote ke gen kèk ti dega ki te anrejistre, men li te fè arete mari an, e li te fè yo mete mari a nan prizon. Men, on dirè ke mari an li menm pa t antò, mari an yo te vin arive lage mari an, lapolis te arive lage mari an, mari an li menm te pouswiv dosye an. Men te gen temwen ki te sou sèn nan lè manzè te nan kont avèk mari a. Enben, temwen sa a te arive rapòte sa bay lapolis, daprè envestigasyon lapolis nan lakou Florida te fè. Kidonk, lapolis vin wè ke manzèl se te yon fo ripòt li te fè sou mari an. Enben, malerezman, yo arete Joazil Rose Whitner Germain, alyas Aishka, nan lakou Broward Country, Florida. Se la yo arive depoze lapat sou Aishka. Sa se ti sou non l, men bon non l se Joazil Rose Whitner Germain. Kidonk, ou menm ki Etazini, fòk ou fè anpil prekosyon. Pa fè manti sou moun yon fason ke pou yo kapab arete moun nan. Se pa Chili nou ye, se pa Brezil nou ye, se Etazini nou ye. 5 an, 10 an, y ap toujou mennen envestigasyon pou yo konnen èske sa w te di an se tout bon, èske se manti. Ebyen, malerezman, malgre sa, manzè te arive menase temwen ki te fè konnen ke se te manti Aishka te fè sou mari a. Ebyen, malerezman, aktyèlman la, Aishka nan prizon. E l ap bwè prizon. Gen anpil moun ki di m èske l ap lage? Wi, avèk avoka l ap lage, y ap fè l peye kòb, l ap lage. Men rekòd sa ap rete e nan records li, si m kapab di l konsa. Kidonk, se yon vye records e nenpòt kote ke ou pral klike sosyal ou oswa non, l ap monte. Kidonk, nou menm ki vini Etazini, fòk nou fè anpil prekosyon isit Etazini, se yon kote ke ki vrèman frajil, se vre li di w byenvni, men l vrèman frajil, mache sou 13 pou pa pile 14, paske nenpòt sa w fè, depi l negatif, enben se nan records ou li pral antre, lè records ou sal, enben gen kote ki pap afè okay. Ki Etazini pa Chili, Etazini pa Brezil, se mache sou 13, jan m sot di l lan pou nou pa pile 14. Kidonk se konsa sa te ye, e nou pa bezwen poze m kesyon, aktyèlman la Aishka nan prizon, e se vrèman, vrèman tris, men se sa l fè l ap peye. Ebyen, se Flash News TV ki te antre lakay nou, pa bliye nou menm nou la kote enfòmasyon an e nou pral chache l pou nou. E like, pataje pou yon lòt zanmi kapab wè l pou yo sispann pataje foto a nan yon fason ke pou yo di pawòl pa yo, pou yo bay fos nouvèl, nou menm nou gentan klasifye tout bagay. Mèsi, babay, tchaw.